Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè n ap pral gade ti videyo sa. Enben jodi a mwen vini avèk yon nouvèl resèt pou nou. Pou moun ki gen tach, keseswa nan vizaj yo, keseswa kèlkeswa pati nan kò yo, ke yo gon tach yo bezwen retire. Epi resèt sa a, pandan l ap retire tach la, l ap ede w eklèsi po w, eklèsi ten w. Men, jan m toujou di, lè w ap fè resèt natirèl, fòk ou gen pasyans, paske li p ap fèt di jou o landemen, fòk ou konstans. Nan sa ke w ap fè a, fè l regilyèman jiskaske w jwenn bon rezilta. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen diri, yon men diri, w ap kite l tranpe lavèy. Nan demen si Dye ve, w ap blende l. Men lè w ap blende l la, fò w pa mete anpil dlo pou li kapab pwès. Oubyen si w vle, lè l fin tranpe lavèy pou w kapab jwenn yon pi bon rezilta nan demen si Dye ve, ou fin blende l. Lè w fin blende l, kounye a w pral pase l sou dife a. Pandan l sou dife a, kounye a l ap vin di. Kounye a la, lè w wè l kòmanse di, w ap retire l, w ap kite l frèt, w ap mete l nan yon veso, yon ti bòl an kristal, epi mas ou a prè. Krèm diri lan pare pou pase nan vizaj ou. Si w gen vitamin E, ou gen dwa ajoute yon ti vitamin E ladan l. Sinon, ou pa bezwen ajoute anyen ladan l, sèlman konsa krèm diri an, li sifi pou l retire tach nan figi w e oubyen kèlkeswa pati nan kò w e pou l eklèsi l. W ap pase l, w ap fin lave vizaj ou, w ap pase l, w ap kite l fè yon 30 minit, apre sa ou retire l. Li preferab pou w fè tretman sa lannuit paske lè w fin fè l, li t ap mye si w pa pran solèy. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite kòmantè, n ap wè nou.